m apral rive. M apral kouche plent ay kenenpòt bagay ki tan m gen, se la m ap pote. E ki se kòman pitit la santi kounye a? Depi yè m vini, pitit pa ka kanpe, li pa ka kouche. Men se yon bò l ye, menm pye a ta li. Kounye a se men an k rete, pye a rale yon ti van. A 2 zè di maten, pitit ap swe, li bay djo, pitit bay djo, pitit vle vomi, li bagay, m pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Men akoz de kisa ki fè li vin konsa? Piki yo bay yè. Ki piki? Piki m tande kowona, piki kowona m tande yo bay lekòl la. M pa voye pitit lopital, m pa voye pitit vin pran piki. Pitan m malad, m ale jous Pilat avè l, m pa dakò pou yo fè egzamen avè l non. Pilat m swane avè l, depi w wè l malad se moun obò m ye, Pilat m al lopital ak pitan m. Se Pilat m renmen, la k gen sou. M al Pilat avè l 2 fwa pandan lekòl la la, l ap konpoze wi. M pa dakò yo bay piki pou egzamen, de kou a pou pitan m pa pran vye maladi nan piki, m pa konn al lotbò, m pa pral ranmase maladi lotbò. Kounye a men. E kisa w panse yo bay piki a san otorizasyon nou kòm paran? Pa gen moun ki konnen, se yè pou timoun vin lekòl tout timoun pran piki. Sa ki gen chans ki gen lespri ki pat ki te ka pale ki pat pran piki a yo ki chape. Kounye a men pitan m pran piki kowona. On sèl pitit m gen m pa gen 2 m pa gen 3.